Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan nouvo videyo. Nan videyo sa, nou pral montre w kisa stack teknoloji a li ye. Pou kapab byen konprann kisa stack teknoloji a li menm li fè, nou pral pran yon egzanp byen rapid nan mond endistriyèl la. Lè ke yon antrepriz bezwen kapital pou l kapab devlope yon pwodui oswa yon sèvis. Antrepriz sa li menm kisa l fè? Nòmalman pou l kapab devlope pwodui oubyen sèvis li genyen an oubyen pwojè ke l genyen an, li sanse kreye yon seri de sòt daksyon ke l bay moun yo ki pèmèt ke lòt moun kapab vin envesti nan antrepriz lan e li menm pou l kapab jwenn kapital pou l devlope swa devlope antrepriz lan oubyen devlope pwodui oswa sèvis la. Se menm travay sa li menm, nòmalman yon antrepriz ki antre nan mond dijital la, li bezwen de fason rapid epi san twòp tramite e pèmèt ke tout moun, nenpòt kote moun nan li menm li ye, kapab envesti nan antrepriz la. Ok, li antre nan mond dijital la, se yon mond ki sanse global, ki pèmèt moun nan nenpòt kote li ye, kapab envesti nan yon pwojè, e konsa tou yon antrepriz sa ki antre nan mond dijital la kapab resevwa pèyman nenpòt kote li ye. Stack li menm kisa l fè? Li jwenn antrepriz sa yo nòmalman ki bezwen antre nan mond dijital la, li tokenize valè antrepriz lan oswa valè sèvis lan epi pèmèt ke antrepriz sa yo kapab jwenn kapital nenpòt kote yo ye pou yo kapab travay. Ou menm ki bezwen envesti, nòmalman lè w antre nan Stack e w achte yon token depann de kòb kapital token nan vo, ok. Epi Stack li menm pran kòb sa ke w envesti an, li depann de empresa a, li voye l bay empresa, e empresa li menm lè ke li sanse fè benefis, li redistribiye benefis la ansanm avèk Stack Teknoloji a, e Stack li menm redistribiye benefis la ansanm avèk chak moun ki te achte token yo. Ann di kibò Stack li menm fè kòb pa l la. Stack li menm fè kòb pa l la lè ke ou menm w ap fè retrè. Lè ke w ap fè retrè, Stack li menm touche apeprè de yon 5 pousan nan men w pou sèvis sa ke li ofri w la, pou l kapab fè kòb pa l la li menm.